Bonjou, bonswa elèv BAS mwen yo. Avan menm ke nou kòmanse, nou vle swete tout elèv yo yon bòn ane 2023. Nou swete lapè, lanmou e sante pou ou. Jodi a nou pote yon leson ki trè trè enpòtan. Ki leson li ye? Jodi a nou ta renmen montre w kòman pou w konnen tout non nòt ki nan fil bas yo. Premyèman, n ap kòmanse avèk premye fil ki anba a, ki se fil sòl la. Ou menm ki te gentan gade leson nou te gentan anseye yo, ou konn de ki fil n ap pale lè nou di fil sòl la. Anben se premye fil ki anba. Bas la, kòm ou kapab wè li gen 5 kòd, ebyen n ap kòmanse avèk premye kòd la, kòd sòl la. Ki non yo? Jan w ap gade anba m nan la, mwen gen yon tab ki genyen 11 kolòn, ou di mwens sa reprezante kazye bas la. Zewo a, sa vle di ou pa peze anyen nan bas la, ou poko peze okenn kazye lè w wè zewo a. Ebyen, ki sa l ye? Nan 1 an, lè nou kòmanse peze, ou wè n al nan sòl dyèz. Men w wè la bemòl ekri bò kote l. Ebyen, chak non dyèz yo gen yon korespondan non la bemòl tou. Premye kolòn nan, ou wè sòl dyèz, ou di mwens la bemòl. Dezyèm nan, ki sa w wè? Ou wè la. Twazyèm nan, ou wè la dyèz, ou di mwens si bemòl. Epi katriyèm nan, ki sa w wè? Ou wè si. Apre sa, senkyèm kolòn nan, ou wè do. Antre si avèk do, pa gen ni dyèz ni bemòl. Epi lè nou pwolonje pou n al nan sizyèm kolòn, nou vin jwenn do dyèz, ou di mwens re bemòl. Apre sa, setyèm kolòn nan, nou vin jwenn re. Uityèm kolòn, nou jwenn re dyèz, ou di mwens mi bemòl. Nevyèm nan se mi, dizyèm nan se fa, epi onzyèm nan, ki se dènye kazye a, se fa dyèz, ou di mwens yo rele l sòl bemòl. Kisa k fè nou kanpe nan onzyèm nan? Paske apati de douzyèm kazye a, sè ke bas la, non yo rekòmanse ankò. Egal, ou pral jwenn menm non yo ankò. Kankou premye ouvè a se te sòl, lè w rive nan douzyèm kazye a, se sòl w ap jwenn ankò. Se sa k fè nou kanpe apati de onzyèm kazye a, paske bas la rekòmanse apati de douzyèm kazye a. Anben, san n pa pèdi tan, an nou kòmanse non. An nou kòmanse avèk premye fil la. Ou pral wè chak lè son an teke, m ap di w ki non yo ye. Ann ale la. Sa se sòl, sòl dyèz, la, la dyèz, si, do, do dyèz, re, re dyèz, mi, fa, fa dyèz. Nan onzyèm kazye a, e pou konsa, avèk sòl ki nan douzyèm kazye a. Ebyen, nou pral refè l ankò pou ou, oke? Ann rekòmanse, an nou fè l. Nou gen sòl, sòl dyèz, la, la dyèz, si, do, do dyèz, re, re dyèz, ou gen mi, epi w gen fa, epi w genyen fa dyèz, epi sòl pou fini nan douzyèm kazye a. Kòm ou kapab remake tou, antre mi avèk fa pa gen dyèz, pa gen bemòl. Antre si avèk do, pa gen ni dyèz ni bemòl. Antre mi avèk fa, pa gen ni dyèz ni bemòl. Paske yo tou prè a. Ou pa bezwen janbe pou ale, yo tou prè a la. Pa gen kesyon de bemòl antre oubyen dyèz antre yo. Egal, menm lè w wè non dyèz oubyen bemòl la, se menm nòt la. Sa pral depann de ki kote w ap sòti. Ou sonje sa nou te di oparavan? Nou te di ke sa depann lè w pral adwat ou dyèz, lè w pral agoch ou bemòl. M kwè nou byen sonje prensip sa. Anben, pou demontre w li, kisa sa vle di? Pa egzanp, lè m te nan, si m ap pran egzanp, si m sòl, pa vre? Sa se sòl la. Ebyen, lòt nòt la, lè m pral adwat, Sot nan sòl la, sot nan sòl, m pral adwat, m ap gen sòl dyèz. Ou wè sòl dyèz la? Ebyen, si m ap sot nan la, lòt nòt la se la. Si m pral agoch, m ap teke ankò, m ap gen sòl dyèz. Ebyen, kòm ou wè nan tablo a, nan premye kazyè a, menm sòl dyèz sa, li rele la bemòl. Paske lè m sot nan la, lè m pral agoch, l ap vin la bemòl. Men si m kòmanse nan sòl, ki pa nan okenn kazyè, ki ouvè, lè m pral adwat, m ap vin gen sòl dyèz. Ebyen, menm sòl dyèz sa, se li menm ki gen non la bemòl la tou. Egal, se prensip sa ki genyen nan agoch oudimwens adwat la. Anbyen, pou nou revize yon dènye fwa, an nou site non nòt ki nan kazyè premye fil la, ki se fil sòl la. Ann ale la. Nou gen sòl, sòl dyèz oubyen la bemòl, la, la dyèz oubyen si bemòl, si, nou gen do, do dyèz oubyen re bemòl, nou gen re, nou gen re dyèz oubyen mi bemòl, nou gen mi, nou gen fa, epi nou fini nan fa dyèz oubyen sòl bemòl, epi douzyèm kazyè a ki se sòl. Se la nòt yo fini. Epi bas la rekòmanse, non yo rekòmanse nan douzyèm kazyè ankò. W ap jwenn sòl lè w teke fil la ouvè, epi lè w rive nan douzyèm kazyè a tou, w ap jwenn sòl. Ebyen, se a leson sa n ap kite w pou jodi a la. Tanzantan, n ap eseye vin avèk nòt ki nan lòt fil yo pou ou. Pran san w, pran tan w a leson sa, jiskaske ou konn tout nòt ki nan kazyè yo san grate tèt. N a wè nan lòt leson an.